M pa t kache pèsonn ke mwen te gen yon vi konjigal, m te marye, m te yon mesye marye, m pa t kache pèsonn sa, tout moun te konnen l. Kèlkeswa aktè avèk aktris ki t ap jwe avèk mwen, kèlkeswa moun ki te nan pwodiksyon an, tout moun sa yo te konnen ke Strong se te yon mesye marye ke l te ye. Poukisa detay sa yo potko pran lari, se paske madanm mwen, ex madanm mwen, padon, se pa t yon moun ki te yon moun piblik. Donk gen de bagay li pa t vle piblik. Donk m te oblije fè yon ti pa twò ekspoze bagay sa. Lè m kòmanse, tout medam yo konnen m marye, epi pral vin gen relasyon antre Fedna avèk Jenny. M ap repete l ankò, m kwè m te fè, m te patisipe nan yon show, detay sa a te soulve. Mwen te di nan epòk mwen rankontre medam yo, mwen te marye e chak medam yo te gen moun nan vi yo. Jiskaprezan m ap repete l ankò, mwen te marye, Jenny te gen yon moun nan vi l, Fednaelle te gen yon moun nan vi l. Fednaelle te fiyanse. Se sa k pral fè, lè relasyon sa yo pral kòmanse avèk medam sa yo, tout bagay te fèt an kachèt, te fèt an sekrè. Pou ki rezon? Se paske tout moun nan pwodiksyon an te konnen chak moun gen moun nan vi yo, donk mwen menm avèk medam yo nou pa te ka afiche yon seri de relasyon konsa. Se sa k fè bagay yo te rete an sekrè. Gen yon emisyon m te patisipe ladan l, e yo te poze m kesyon sou sijè sa a, m te di, m te repete yon mo, mo trip, moun yo te pran l, yo te fè yon pakèt bann pale ansanm avèk li. Mwen retire mo sa a, nan eskize m pou mo sa a m te anplwaye a, paske gen de mo ki pòte a ekivòk, ki ka bay anpil pwoblèm. Donk, m sorry pou mo sa a. Madan marye m, mwen te gen pwojè ansanm avèk li, èks madan marye m. Nou te gentan gen yon pakèt bagay nou te kòmanse konstwi ansanm. Nan relasyon mwen gen avèk 2 medam yo, Fednaelle vin ansent avan. Se la tout bagay pral chanje. Kòm Fednaelle ansent e mwen te marye, m pa vle madan marye a konn sa. Mwen fè konbyen tan ap reflechi pou m konnen kisa pou m fè. M te vin abouti a konklizyon ke meyè solisyon an pou mwen, paske m nan mond atistik m ap kontinye, m pa vle pèdi l, m pa vle yon skandal eklate, m chwazi pitit mwen pa rapò a tout sa ke m te genyen avan. M chwazi sakrifye maryaj lan. Paske m konnen pitit la ap ret nan vi m tout tan. M chwazi sakrifye tout byen ke m te gentan konstwi avèk madan marye m nan. M rekonèt patènite pitit lan. M di pa gen pwoblèm. Kòm Fedna te gen moun nan vi l, bagay la pwovoke diskisyon nan fwaye pa l, kapab di nan fanmi l. Yo deside mete l deyò. M pran responsablite m, m di bon, li pa ka ansent mwen pou l deyò, m chwazi anfème kay pou li. M mete l. Fednaelle pa t ap travay nan moman sa. M anfème kay. M okipe l kòmsadwa. Pandan moman sa, divòs mwen an kou. Paske madan marye m vin wè ke m pa tèlman fokis sou relasyon ankò, m ap bay yon pakèt bann pwoblèm, li pa konn sa k ap pase. Li vin chwazi mande divòs epi divòs lan vin an kou. Pandan divòs lan an kou a, m ap jere kesyon divòs, m ap jere kesyon timoun. Men madan marye m potko janm konnen kesyon ke m te gen timoun deyò. Jiskaske nou arive divòse. Pèsòn nan medam yo pa t konnen ke m t ap divòse avèk madanm mwen. Nan relasyon mwen te gen avèk Fedna a, bagay yo vin kontinye, li vin arive ansent ankò. Mwen chwazi patènite an toujou. Nisa. Wè baby, yeah. Ou ti baby. Yeah. M ap fè nou konprann ke nan epòk sa, nan epòk sa vrèman, pa t gen ni medya, ni sponsò, ni fanmi, ni tout moun m wè sou rezo yo la k ap defann atò e atravè, k ap joure m se move papa, k ap bagay yo. M pa t janm wè moun sa yo. Se mwen ki te la, m te pran responsablite m. Lè sa m pa t janm yon move moun e m pa kwè m ap janm yon move moun nan vi m. M pran responsablite patènite a nòmalman, menm jan m te fè l pou Ritz lan. M fè papye, m bay timoun mwen ak de nesans, m fè paspò pou yo menm kote a, m fè batèm, tout bagay sa yo òganize, mwen ki depanse, m fè tout bagay yo nèt. Pa t gen moun ki te la. Men sa k vin pase. Relasyon mwen avèk Fedna vin pa ka kontinye ankò. Paske nou pa sou menm longè dond. nou toujou gen yon konfli de tanperaman. Se konfli de tanperaman sa a ki pral mennen anpil pwoblèm, ki pral fè m manke mouri tou. Nan sans m di m pral manke mouri an, paske Fedna nan sousi, m pa konnen nan konsepsyon pa l, li twouve ke relasyon an pa ka mache, li menm li t ap fè fòsing. Se nan fòsing nan, m pral kòmanse gen moun ki pral fè m menas. E Fedna pral bay yon moun nimewo m pou yo rele m nan travay mwen, paske nan epòk la m potko demisyone nan travay mwen. Li pral bay mwen moun nan nimewo, moun nan pral rele m pou l fè m menas. E moun sa pral swiv mwen sou machin li, li te manke tire m. Lè sa rive, m te toujou pale avèk Fedna, toujou. Mwen rele l, mwen mande l poukisa l fè yon bagay konsa, paske moun nan di m eksplisitman se Fedna k ba l nimewo a. M rele moun nan, m pale ansanm avèk li. Sa vin pase. M toujou still kontinye. Sa m vle nou konprann se ke malgre m pa t ansanm avèk Fedna a yon sèten epòk paske m te gen yon konfli de tanperaman, m di m te gen yon pakèt bann bagay ki t ap pase, m te still pran responsablite pitit mwen. M te toujou ba l kòb. M te toujou mete l nan kay. Bon, foto m pral montre nou la ap ateste ke pitit mwen pa t janm nan mizè, Fedna pa t janm nan mizè. M te toujou ba yo tout sa yo bezwen. Bagay, sitiyasyon an pral konplike, se lè mwen vin lwe on lòt kay pou Fedna, Fedna vin al rete Vivi Michel. Nan epòk sa a, Fedna pral kwaze avèk Lyon. Se la tout bagay yo pral melanje. Lè l kwaze avèk Lyon, nou konnen tout diskisyon ki te fèt sou rezo a nan moman sa a. Gen de lè m konn pote bagay lòt bò a pou timoun yo, Fedna di m li pa bezwen yo. Gen de lè m konn pote tou, li fè moun yo konprann se pa mwen k pote yo. Se pa mwen k pote yo, se nouvo fiyanse l la ki pote bagay yo. Kòm m kapab di o debi petèt li te bezwen fè bòz ansanm avèk mwen, li pa t jwenn okazyon an. Lè relasyon sa fèk kòmanse, tout moun, li te fè tout moun konprann ke se te yon bòz ke l te ye. Ke se te yon bòz. Yon bòz ke mwen menm m pral pran nan bòz sa tou. Nou te toujou konn kominike. Nan kominike ansanm avèk mwen, se lè sa vye pawòl kòmanse ap pale. Fedna kòmanse ap voye yon seri de vye mesaj ban mwen, mesaj kote l ap di m de mo sal. M pral montre nou la mesaj sa yo. Kèlke ladan yo, e pa tout, paske yo anpil. Se nan epòk sa tou l pral di m pa pote bagay pou timoun yo ankò. Lè m fè fòsing m pote. Lè m fè fòsing m pote. Li voye yo jete nan lari. Li choute yo a pye. Nou pral wè sa nan kèlke kout videyo la. M pral mete. Malgre sa, mwen still pran responsablite papa m. Malgre Fedna bloke m, malgre lè m pote bagay yo li jete yo nan lari, mwen still fon jan kanmenm pou m wè a timoun yo, san l pa konnen. Li te gen yon sèvant lakay li a avèk yon.